las gracias a papá Dios por cada día más de vida. Yo tengo que luchar, no me voy a desesperar. Yo tengo que sembrar pa' mañana cosechar, sé que se van a llenar. Mi mamá me trajo sin yo tener nada, me enseñó a tener educación de verdad. Tengo que estudiar pa' no pasarla feo, porque mañana si yo no tengo se van a burlar de mí. Sigo buscando una forma pa' yo salir en este laberinto de que tengo. Ellos sé que los enemigos se burlan de mí, pero nana, voy a llegar, el camino es largo. Voy a llegar, no me importa nada. Ellos saben loco es que soy. Me quieren todo abusar, pero es más nada. Yeah, mwen pa konnen, non m pa konnen. Yo wè mi pale mal de mwen, y ap bougonnen. I'm Haitian, soy de Haití, sí, sí. Vengo de la raza de Toussaint Louverture. Ellos están hablando mal de mí. Sigo buscando una forma pa' sobrevivir. Sí, es que la vida es así, porque yo no tengo nada, entonces va a burlar de mí. Hoy estoy aquí, mañana no sabemos si trabajamos es porque podemos. Vamos a lograrlo, solo hay que echarle empeño. Yeah, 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 yeah. Y los problemas de la vida no te dejan pensar. Ya tu cabeza está a punto de estallar. Él no te conoce y te mira mal. Te ven los ojos rojos y se ponen a hablar. No te dan dinero, ey, pero quieren traicionar si te ven coronar. Solo están pendientes si tú la vas a capear. Va a venir con su carita que la quiere patear. Y voy a un bati busca mi destino, mi destino, oh, que voy a aprender. Ser un duro, ser un fino, ser un fino. En esta vida tienes que sudar para trabajar, así es la vida. Tus hermanos te quieren matar en la avenida, otros no te quieren ver llegar. Empezar a sembrar para mañana cosechar y voy a aprender. Un bati busca mi destino, mi destino, oh, que voy a aprender. Ser un maduro, ser un fino, ser un fino. Woy! Woy! Woy, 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 Gazzman, good love, good love, good love, good love, good love. Oh my God, Gaz, misye fò, man. Nou a 10 000 moun. E brother, nou a 10 000 moun bò kote pa m nan. E m pral fè yon screenshot. Fè yon ti souri, fè yon ti souri. Yon screenshot 10 000 moun. Nou a 10 000 moun bò kote pa w la ou avèk plis pase 3100 moun, sètadi 13 000 moun konekte deja. E mwen menm mwen ouvè lach la pou ou e m panse lè ou fin fè sa ou gen pou fè nan kominote Spanish la, ou pral anvayi epi wa sonje m menn, si w sonje, wa sonje ke ti Ayisyen sa te ba w pasaj. Epi m ap ba w konsèy sa antanke Ralph Lavrador, e m priye w an gras tanpri souple menn. E kenbe espanyòl la dan, paske se ou menm k ap sipòte w san espanyòl ou chante. Kenbe l, ba yo anpil valè ok, lè w rive pi wo, epi wa flote sa, wa montre sa devan lemond antye. Pa goumen avèk sa kounye a, avèk yo, avèk sa ou genyen an. Pa fè sa. W ap nan grav erè si w fè sa. E paske ou pral tonbe, paske yo menm yo gen fòs pou yo jete w nenpòt fason. Fin rive kote pou rive a, epi w ap wa montre sa. Epi lè sa, sa ap montre valè. M pral jwe yon match avè w, e m pral ba w valè, e nou pral jwe pou ou, nou pral fè w kontan, pou nou di w mèsi. Wa fè screenshot sa, paske mwen espere 4 pa 4 la. Li avè m, e pandan l avè m, pandan l sou mwen la, pandan m santi l bò kote m la. E ou pral rive lwen, man. W ap rive lwen. Pa moute live twò souvan. Pa parèt twò souvan. Kanpe an sipèsta, kanpe an atis. Montre sa w ye a. E fè ti efò, ou konprann? Fè ti efò tou. Epi vann tèt ou byen. Tande byen sa m ap di w la. Vann tèt ou byen. M pa konn si w konnen Dalvin La Mélodie a. E misye te prèske menm jan avè w. Dalvin La Mélodie, La Mélodie, La Mélodie a, se yon nèg k ap fè batchat. E yon ti nèg ki t ap mande nan lari ki t ap fè taksi. Jounen jodi a, misye se chouchou Sendomeng. Ou konnen w se Ayisyen, yo y ap kritike w anpil, yo p ap janm vle w avanse paske w se yon ti tèt grenn menm jan avè m. Tanpri souple brother, pa montre w twò patriyòt tande nan moman an la. Pa fè sa. Mwen m se yon patriyòt, m renmen peyi m anpil. Men ou menm, wè ou menm, pa twò montre w patriyòt sitou w ap viv bò kote yo. Yo ka tiye w, yo ka fè w nenpòt bagay ki mal. M priye w an gras silvouplè chèf. Vann sa w konnen an. Vann sa w ka fè a. Epi wa wè lavi pi devan. Epi wa sonje ke Ralph Lavoie te lonje men ba ou. Nou pral jwe yon match e nou pral onore w jodi a.